Ban m eseye eksprime mwen. Ban m eseye eksprime m. M gentan ba ou la wi Adèk. Ban m eseye eksprime m pou m di w ke m sonje lè m te nan segond, lè m te nan segond kay frè a, Mèt Bwalo toujou gen mwens plis ke l bay. Nan sètifika tou mwens plis paske mwen fè segond nan men Mèt Bwalo, mwen fè sètifika nan men Mèt Bwalo ankò. Paske se te gon chanjman e kay frè a. M pa bezwen ap vin a chanjman, moun ki konnen ap konnen. Ok? Mwens plis. Kèlkeswa plis ke w genyen an, on mwens ap bwè l. Dayè nan matematik nou konn sa. Mwens pa mwens donne plis, mwens pa plis donne mwens. Alòske plis pa plis donne plis tou. Nou konn sa trè byen. Èske w kapab konprann ke lè yon moun nan leta ba w 25 mil goud, oubyen li ba w yon djòb 30 mil, 25 mil goud. On bann moun wè l ap pase, we, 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 viv entèl, viv entèl, viv entèl. Gen moun k ap rele w viv la, epoutan anba anba l ap di w vouzan ankò wi. Ou konn sa? Èske nou konn sa? Piga nou konprann moun yo twò renmen nou twòp non. Sa se moun Radio Wave yo pa renmen nou tou. Yo pa renmen nou. Paske yo tande Radio Wave, yo tande ansanm de lòt moun konsekan k ap pale, yo konnen byen ke nou se yonn nan fleo peyi a. Ok. Mentenan, lè l ba w djòb la, chak mwa w ap touche yon 25 mil goud, yon 30 mil goud. Li bay yon de twa lòt nèg djòb nan chak depatman, paske ou konnen yo gen malandren patou. Yo bay yon dizèn moun djòb. Se menm moun sa yo lè gen manifestasyon yo k toujou devan bann nan. Ha, ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Se yo k toujou devan bann nan. Ou wè yo cho! Toujou devan bann nan. Lè yo bay kòb la konsa, ou bay de twa moun. Pa egzanp, si w bay yon senkantèn moun djòb, piga w bliye tou. Ou wè, ou fè byen pou 50 moun, men ou gen tout yon popilasyon ke w fè ditò wi. Ou gen tout yon popilasyon ke w fè tò, paske gen de bagay ki ta sipoze fèt nan anviwònman kote w ye a, ou pran yo, ou di se pou ou yo ye. Dwa sa a ke mesye sa yo te gen, m pa konn kote yo bare avè l. Ki moun ki ba yo sa? M pa konn. Gon mache k vin pou vin fèt nan yon zòn, nèg senatè a, depite a di se li k pou ki fè l. Se moun pa l pou ki fè l. Li pran kòb la. Gen yon biwo pou ki vin fèt nan vil la, senatè avèk depite a di se pou yo, se yo menm pou ki gen dwa fè l. Alòske gen des enstans ki plase pou sa. Genyen yon travay, nenpòt lòt travay, w ap wè nèg la di w se li pou ki fè l. Bon, menm kòb ki vini pou fèt patwonal yon zòn, senatè a di se li. Senatè a ka menm goumen avèk moun menm. Alò, yon fèt patwonal, sa rete nan lameri, byen si. Bon, senatè a ka menm fouke yon batabòk. Alò, si se moun pa l, byen si, paske e pa nenpòt moun. Oubyen depi anlè l pran kòb la. Poukisa lè w pran, lè w pran nan? Poukisa? Donk, yo vle se yo menm, se mwen ki senatè. Kòmsi li gen dwa pase ni yon depite, ni yon majistra. Non. Se inyon, antant sa a ki pa genyen antre nou an e k ap fouye nou kote nou ye jodi a la. Pi fon toujou. Nèg la dwa di mwen menm se mwen ki senatè, le sénateur de la République. An poutan se yon malandren de la République nèg la ye. Se li k pou ki fè l. Ok? Se mwen, se mwen, se mwen. Mwen, m ap di nou ke jodi a gen anpil moun ki konprann jwèt la, gen anpil moun ki wè jwèt la jodi a la. Gen anpil moun k ap tande patikilyèman Radio Wave ki konnen trè byen ke Le secteur économique est un fléau pour le pays. Les sénateurs et les députés, tout simplement le Parlement, est un fléau. Les hommes politiques sont des fléaux pou peyi Dayiti. Nou konn sa trè byen. Ki moun ki kapab konprann ke yon prezidan tou ap met anpil lajan, kite anpil kòb ameriken anndan chanm ou? Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman ou kapab konprann 2 prezidan de la République d'Haïti ap simaye zam bay gwoup pou fè pou fè gang, kidnapping? Kè sa vle di? Alòske tout moun, nou tout nou konnen, ki anpeche peyi a mache, se son de moun ki di yo se dirijan peyi a. Kòman peyi sa pral fè mache? Di m non kòman peyi sa pral fè mache. Mentenan, devwa pa nou, se lis nou pou nou fè. Devwa nou se lis nou pou nou fè. Se pa yon sekrè pou pyès moun. Trè byen. Se pa yon sekrè pou pyès moun. Tout non nèg repete la nèt, tout non repete. Se pa mwen ki pral di entèl konn bay zam, entèl pa konn bay zam. Se pa mwen menm ki pral di entèl se malandren, lòt la se malandren. Tout le pays le connaît. Tout peyi a konn sa. Wave FM. Tout peyi a konnen ke nou tout se malandren, mesye. Les sénateurs, sans exception. Les députés, à part de quelques ke nou poko fin konnen, men lè nèg yo ap ranje afè yo nan palman an, se tout moun ki ladann. Kòb sesi, kòb sela, gen fanm ou ka mete, nèg vini avèk moun malandren parèy yo, gangstè parèy yo mete nan, e kòman rele bagay parlemantè, polis parlemantè, nan pil bagay, tout moun konnen, se pa mwen. Malandren, pa voye je gade m, se pa mwen, se pa mwen k di l, ale jwenn ULCC. Èske w sonje, èske, m pa konn si nou raple nou non mesye, lòske, m pral, m pral repete menm sa misye te di a. Avoka pèp la, avoka pèp la di konsa, depi w bezwen pale, al jwenn mèt Mecène, e pa konsa? Tout sa w bezwen di, al jwenn prezidan. Nèg yo, mesye m ta bat nèg sa yo anpil wi. Nèg yo kraze karyè pwofesè a wi, pwofesè nou an wi. Yo fè nèg la entatad wi. Enhen, yo entatad nèg la wi. Epi ni yo pa wont, je yo chèch ap mache nan lari toujou. M t ap wont wi. M t ap wont mesye. M t ap wont anpil. Ale jwenn prezidan, e prezidan, e prezidan Mèt Mecène. Nèg yo fini avèk pwofesè nou.